Salut YouTube, salut paj pam, bienvenue encore une fois sur channel la pou yon lòt videyo reyaji. So, pandan m te sou paj OG Fresh la, m ap bwonze, m ap chèche, epi m ap gade sa misye gen sou paj li an. M wè misye gen anpil mizik, m wè gen anpil mizik misye gen sou paj li a, mizik ke m pa t janm tande, mizik ke m pa t ko janm wè, m di kèt. M pa branche vrèman, m pa branche vrèman. Si gen tout mizik sa yo, gen tout view sa yo anba mizik yo, epi m pa gade yo, epi pandan m ap gade konsa, nou konnen m fè prezidan, nou konnen m fè Black American, epi m tonbe sou yon mizik ke misye genyen ki se Fall in Love, m di waw. OG Fresh fè tout bagay, kòm m t ap gade drill hardcore yo, kounye a m di, te m gade yon lòt bagay pou m wè si misye gen vibe sa a tout bon, paske m wè misye bon nan drill hardcore a. Misye bon nan drill gangster a. Èske misye bon nan drill sentimental la? Èske misye bon nan drill loving nan? Èske misye ka ba yon ti drill amoureux, amoureuse? Come on. Ann tcheke. OG Fresh, te n gade si w bon nan tout bagay. Ann gade sa. Fall in love, hein, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Fall in love, hein, toi et moi c'est jusqu'à la mort. OG Fresh, Manager Alex. So, beatmaker misye a kenbe yon sèl style, so sèl vibe, so m renmen jan misye ap fè a. Sa, ou ta di se signature misye, paske tout beat yo prèske toujou ale sou menm ton an, menm kadans lan, menm vibe la. So, beatmaker a misye a kenbe menm sans lan pou l fè tout beat yo. So, ou ka ap tande, prèske tout beat yo ale menm jan, daprè mizik m tande yo. J1 vibe k ap mikse. Si m te ka ofri latè, m two pa gen anyen m pa fè pou m bwè, pou m al anba tè, manmi depi w avè m pa pè. W ap sèlman defini yon mo, m anvi fall in love. M pa pafè, men just pou mwen, m p ap menm do. Toi et moi c'est jusqu'à la mort. Fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Reyèlman, avè w m vle etènèlman. E si m ta gen pou mwen chwazi, ou m ap pran premyèman. Pa menm konn rezon k fè m renmen w. Just fèmen je w kite m mennen w. Pa fè So, m renmen vibe la. M renmen vibe la. M renmen vibe la. So, w a di beat sa, jan de style beat sa. M tande yon beat konsa deja. So, m ap sonje nan ba ki chante m tande l. L ap vin nan tèt mwen. L ap vin nan tèt mwen. Depi l vin nan tèt mwen anvan son an fini, m ap di nou kote m tande l. M tande yon bagay konsa deja. M pa di e menm beat la non, men gon beat m tande ki sanble avèk beat sa. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. OG Fresh, Manager Alex, J1 vibe k ap mikse. Si m te ka ofri latè, m two pa gen anyen m pa fè pou m bwè, pou m al. So, YouTube, m oblije tounen mizik lan. Mizik lan, so, OG Fresh, Fall in Love, toi et moi c'est jusqu'à la. Ok, mizik sa tèlman, tèlman mache nan san m, li tèlman gou, m pa t panse a sa. M di beat la, m panse se yon beat mwen konnen, mwen rekonèt beat la, but mwen pa ka wè, sonje ki bò. But mwen fè referans, referans, gon atis ki rele Santan Dave. Santan Dave, oubyen Santan Dave. Misye se yon atis anglè, misye. Misye gon mizik ki rele 21. 21. So, m kwè beat la sanble avèk beat 21 nan. M pa konnen beatmaker a. Kòm beatmaker a pa vin la pou l vin di se 21 ki enspire li, ki enspire li ki fè l fè beat sa, but beat la gen yon vibe lè avèk 21. Ben kote m panse m tande mizik la. Fall in love, ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. OG Fresh. Sa ap youn nan reyaji ki pi long ke m fè. Paske m t ap eseye detekte beat la, paske m wè beat la sanble yon beat mwen konn tande, mwen tande beat la deja, but beat la gen yon ti son, gen yon ti lè refere avèk beat Dave Senten ki se 22 One, but m pa kwè, so fò e tande m ta al retande 22 One oubyen 21 pou m ta wè si e beat la, si e la m pran referans beat la, but beat la gon ti resanblans avè l, but ou konnen. Petèt e la atis la ka, e pa atis la non, oubyen beatmaker a ka al petèt pran yon sample nan beat 22 One nan oubyen 21 nan, m pa konnen si e la l pran sample a, oubyen si li sanble avè l vre, oubyen paske 22 One nan nan tèt mwen ki fè m panse m tande beat la deja. But anyways, sa pa enpòtan. Sa ki enpòtan, mizik la fire. Manager Alex, J1 Vibe k ap mixe. E si m te ka ofri latè, m two pa gen anyen m pa fè pou m bwè pou m al anba tè. Manmi depi w avè m pa pè. W ap sèlman defini yon mo. M anvi fall in love. M pa pafè men just pwomèt mwen w p ap ban m do. Toi et moi c'est jusqu'à la mort. Fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Ok, videyo a bèl tou. Videyo a bèl. So, beat la fire. OG. OG Fresh, OG Fresh. M ba w sa, m ba w sa. Respè, respè avèk atis la. Respè avèk OG Fresh. So, de premye mizik m te tande yo. Wè, lè w ap tande yon atis, so mizik tout moun renmen yo, e pa li tout fwa ou ka renmen. Paske mizik sa vrèman popilè tou, paske li gen 1.2, yeah. 1 200 000 view, but mizik la popilè vre, but mizik ki popilè sou paj misye yo, e pa mizik sa, paske li gen mizik ki pi popilè ke sa, but mizik sa, m vrèman adore l. M plis renmen sa ke lòt la kòman, Black American. So, mizik sa, sa se prefere m dan tout mizik misye m tande la. Fall in love, ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Reyèlman, avè w m vle etènèlman. E si m ta gen pou mwen chwazi ou m ap pran premyèman. Pa menm konn rezon k fè m renmen w. Just fèmen je w kite m mennen w. M pa fè pwomès m p ap ka kenbe men m ap just lage kè m. M ap ba w love an gwo e an detay. M ap avè w all day, all the time. Si w ta fè m renmen anven, tòg la pa pè fout tou. Anvi briye. Non, m pa t konnen si gen vyolans nan mizik la, non. M pa t konnen si gen vyolans, non. M gentan di m renmen mizik la. But a tout sa, m toujou renmen l. Men gen vyolans. Tòg la, ou pa dwe fè vyolans nan mizik yo. So, fè mizik la love sèlman. Anvi briye imaj ou, ekspresyon vizaj ou, senpleman sifi, baby, pou mwen ou fè jalou. Ti kè m piti, men love mwen anpil, girl. E gon fiti m vle nou konstwi, girl. Nan sèvo m gon pakèt shit. Ou son demon, tande non. Pou m prè pou m fè tout sakrifis. E pou m blow on pakèt bitch. Latè m two pa gen anyen m pa fè pou m bwè pou m al anba tè. Manmi depi w avè m pa pè. W ap sèlman defini yon mo. M anvi fall in love. M pa pafè men just pwomèt mwen w p ap ban m do. Toi et moi c'est jusqu'à la mort. Fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Fall in love. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Bèl vibe, bèl vibe, bèl vibe. Ok, men sa k fè m panse gen sample 21 nan, hein. La, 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 tande beat la. Ah, toi et moi c'est jusqu'à la mort. Toi et moi c'est jusqu'à la mort. Anvi fall in love. Toi et moi c'est jusqu'à la mort. Ok, bèl ti vibe, bèl ti vibe. OG Fresh, OG Fresh, kenbe la, kenbe la, man. Kenbe la. Bèl bout atis, bèl bout atis, bèl vibe.